Gen 6 megawat ki enstale Okay, e poutan Tigwav gen egzakteman 1,5 megawat anfèt ki disponib. Sa vle di, kouran Tigwav la se li menm ki bay jiska Miragwàn, men malerezman, depi plizyè mwa, pou m pa di depi plizyè ane, Miragwàn pa janm jwenn kouran paske 6 megawat enstale a, se 1,5 megawat sèlman ke santral la bay. E poutan, Leta toujou kontinye ap peye menm lajan an. Okay menm, gen 6 megawat ki enstale, se 3 megawat reyèl ke Okay jwenn. Men sa n ap pale yo la, n ap di lè santral yo ap mache. Santral sa yo genyen dè mwa. Si nou rele nenpòt ki moun Okay la, mande yo depi ki lè santral Okay la te mache. Mande moun Tigwav depi ki lè ke yo te gen kouran. E m ap pwofite de okazyon an pou m fè, pandan m ap pale a la, pote dokiman an pou mwen. M gen yon dokiman sou, mèsi. Sa vle di pou n gade devan kamera a, se Commission de pilotage de la réforme du secteur de l'énergie. Men, se yon somè egzekitif ki fèt le 3 novanm 2015, se yon rapò enterimè. E nan paj 4 la, m ta renmen pou m di nou, pou m li pou pèp ayisyen an, kisa ke moun sa yo, ki se de gwo ekspè, gwo save, gwo fonksyonè piblik, kisa yo te ekri. Li di ke la situation des Cayes, de Petit-Goâve et de leurs environs doit être adressée en urgence, vu que la ETRAC, qui assure les services de production, ne dispose plus de contrat depuis plus d'une année. La, n ap pale de 2015. Sa vle di ETRAC pa t gen kontra depi plis ke 1 an, an 2015. Sa vle di depi 2014, li pa t gen kontra. Elle continue, malgré tout, à fournir de l'énergie électrique à partir d'une puissance installée de 12 mégawatts pour une facture mensuelle moyenne de 2 millions de dollars américains à l'EDH. Sa vle di fakti sa a, yo bay EDH yon fakti 2 milyon dola chak mwa. Une régularisation de la situation semble laisser la ETRAC indifférent et les signaux envoyés lors des discussions montrent clairement qu'elle se sent plus confortable dans le statu quo. Sa vle di, ETRAC pi konfòtab jan bagay la ye a. Sa vle di chak mwa 2 milyon. Ke yo bay limyè, ke yo pa bay, 2 milyon. Mentnan, men rekòmandasyon komisyon. La commission recommande fortement que l'État accompagne l'EDH dans une stratégie d'acquisition des équipements de la ETRAC en vue de pallier à toute interruption volontaire ou non des services électriques à la population des villes concernées. Lè n pale de vil konsène yo, nou pale de vil Okay avèk vil Tigwav. Mwen li l pou kisa e m prezante nou dokiman ankò paske gen anpil pawòl k ap pale. Mwen menm jodi an, mwen te di ke m pral kontinye, m pral korije, m pral inove. Nan menm zafè kontinite de Leta, m ap kontinye apati de yon rapò de ekspè te ekri. Kenbe m. Yon rapò ke des experts te ekri, ke Leta te ba yo fè djòb yo. Jodi an, lè m te di an oktòb ke kontra yo, yo koupe. Kontra ETRAC la, se pa mwen ki te koupe l. Se yon kontra ki fini, se pa mwen ki sot di l non, nou sot tande sa dokiman an di. E pèp la k ap gade m la, m ap di nou, se yon kontra ki fini depi 2014. Sa vle di de 2014 a jodi a, ann fè yon ti egzèsis. 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, nou an desanm 2019, sa fè 6 an. Ann kontinye ti egzèsis la. 2 milyon miltipliye pa 12, sa fè 24. 24 kisa? 24 milyon dola. Miltipliye pa 6. 6 fwa 4 ba w 24. 6 fwa 2, 12, sa ba w 144 milyon dola ke Leta gentan depanse deja. E ladann, Leta gen dèt, paske gon kote Leta te rive, li pa t ka peye ankò. Sa vle di li te oblije sispann. paske se kontra, se te yon kontra ekri, paske ETRAK santral yo, nou byen klè se pou li yo ye. Leta pa gen santral pèsonn ke l ap janm sezi. E se pou sa nou wè m la jodi a. 144 milyon dola de 2014 a 2019 versus 8 jeneratris ke n jwenn la a. E se menm ETRAK sa a ki kòmande jeneratris sa yo. Se de Caterpillar yo ye, ki ekivo a 9,5 megawat. Pa bliye sa m sot di nou. Mwen te di nou depi kanpay elektoral la, nou pa t vote m pou m vin goumen ak pèsonn. Nou te vote m pou m vin goumen kont yon sistèm, paske nou te pale l. Lè n te pale de soudevlopman, de mizè, se sa l te ye. E gen de desizyon ki pran ke nou pa t konnen si yo te pran. Pa egzanp, desizyon ki pran pou koupe sèten kontra nan peyi a. Kontra, tankou kontra ki te konn fè zafè antretyen nan santral elektrik Leta yo. Se yon kontra ki siyen kote Leta ayisyen te rive peye prè de 107 milyon dola de 2008 jiska moman ke m te koupe l la. Men lè nou te pran desizyon sa a, gen anpil moun ki pa t kontan. Men nou te oblije pran l. Nou pran desizyon pou ke lè nou rive prezidan, nou jwenn de kontra ki te siyen sou tranzisyon ki pou te pèmèt ke fwontyè terès yo, yo te siveye, ki te monte o total 220 milyon dola pou 10 an, a rezon de 220 mil dola pa ane, a rezon de 22 mil dola, 22 millions de dollars, je m'excuse, pa ane, ki te fè 220 millions de dollars pou 10 an, e pou Leta te kapab bay 0,07 santim sou chak ane resèt dwanyè peyi a. Lè mwen te fè gwo ekspè yo fè kalkil, yo te jwenn ke kontra sa pandan 10 an, li t ap pèmèt moun sa yo fè 1 milya de dola. Mwen koupe l. Mwen konnen ke sa a, li pa fè byen. Mwen te rive jwenn kontra pou konstwi ayewopò Pòtoprens, kote Leta ayisyen, sou tranzisyon ankò, te gentan transfere 43 milyon de dola kòm avans sou konstriksyon ayewopò la. Lè nou mande dosye, nou wè ke Fon Monetè Entènasyonal te gentan di ke Ayiti pa ka prete avèk to denterè ki plis pase 2 pousan. Sela sa vle di ke lajan sa a, se te yon lajan jete. Lè nou mande pou remèt kòb la, nou pa ka jwenn sous konpayi an. Nou te oblije pran yon fim avoka entènasyonal, nou entante yon pwosè e konpayi an aksepte remèt lajan an. Jodi a, se nan faz sa nou ye, lajan an, nou poko resevwa l, men nou nan faz kote konpayi an dakò pou l remèt Leta ayisyen kòb la. Sistèm sa a ke mwen menm, depi nan kanpay elektoral nou te chwazi di ke nou pral goumen anfas li a, mwen vle pèp ayisyen an konn jodi a, se yon sistèm ki kòse anpil. E mwen vle l konprann san sipò pa li, li ap difisil nenpòt ki moun ki monte prezidan jodi a, li ka fè fas a sistèm sa a. Paske li gen yon kapasite pou rejenere tèt li. A chak moman ki rive nan istwa peyi a, pou sistèm nan, pou n ka chanje l, li rejenere tèt li. Paske sistèm nan gen gadyen, sistèm nan gen eritye, men sistèm nan gen viktim tou. Pèp la k ap gade m la, k ap tande m nan, nou se viktim sistèm nan, m konn sa. E jodi an fò n pa bliye, nou te vote m, mwen te vin la a pou sistèm sa pou n te manyen l. Men jodi a gon sèl jan ke nou ka manyen l. Se jan nou di nan chita tande, chita pale a. Pou sistèm politik la vin sou tab la, sa vle di m vle di sektè politik, sektè ekonomik, fòs sa yo, yo vin sou tab la, fòs ekonomik la vin sou tab la, fòs sosyal yo vin sou tab la, epi lè sa a pou n pale chanjman ke nou reve tout, nou tout la, nou ka pale de li. Chak mwa, daprè dokiman ke n genyen, dayè m. m pral prezante nou tout dokiman an. Se yon dokiman ke komisyon enterimè ki te travay sou zafè sektè enèji an, sou refòm nan. Dokiman sa a klè, li di ke Leta ap peye chak mwa 2 milyon dola pou Okay avèk Tigwav. E poutan, Leta ap peye 2 milyon dola, moun Tigwav ap rele anmwe, moun Okay ap rele anmwe, pa janm gen kouran. Enfòmasyon ke m genyen, Leta ap peye 2 milyon de dola.